Sèl grenn konsèy m gen pou m bay Djoulie. Djoulie, men konsèy m gen pou m ba ou. Bon, kiyès mesye sa ye la? Wè m vin la san filtè, san anyen pou m pale avè w. San filtè, san anyen. Ti bonè m la, m al mete ti bonè a, tèt la pa t gen anyen talè a la, m al mete ti bonè a byen menm pou m vin pale avè w. Tande, pase m pa konn mesye sa, m pa konn kote l soti, all of a sudden li vini, m bezwen vin bay advice, bagay sa yo, e m wè de twa clip some blogger pran, li fè de twa clip avè w, kounye a la ou panse ou se king of the TikTok world. Kiyès ou ye? Tande, mesye, m ta pral di madam wi, bouch mwen jape. E pa fòt mwen non, gen de gason jan yo konpòte kò yo naturally, li come out. E pa vle ou vle derespekte moun nan. But naturally it come out. And maybe that's what it is. Who knows? Anyway. Ou konprann sa m vle di w? Ou pa ka, ou poko prè pou bay moun advice, ou poko prè pou welcome moun. Èske se fanmi Djoulie ou ye? Èske ou se zanmi l? Èske ou konnen l? Èske ou se fanatik li? Hein? Ou pa ka nik vin la, ou bezwen welcome. Èske moun nan te bezwen welcome nan men ou? Si w pa ka bay moun nan welcome nan avèk respè, pa ba li l at all. Paske ou pa vin la in good attention. Ou pa vin la a bon atansyon pou w ap di l welcome vre. Ou pa vin la pou sa. Ou vin la pou fè views, pou derespekte l, pou fè views. Li pa bon sa w ap fè a. Si w bezwen gen respè sou TikTok la, al pran de twa ti klas. M pa di w al lekòl non, e pa di m di w pa t janm pase sou ban lekòl non. Mwen di w al pran ti klas communication pou konn kijan pou pale a moun, pou konn kijan pou approach moun. Wi, tout moun, pa gen moun ki mande moun pou moun di yo welcome, pou moun di yo anyen. Men ou menm si w renmen moun nan, ok, ou se fanatik moun nan, ou renmen moun nan, ou renmen sa moun nan gen pou di, gen de lè, ou konprann sa m vle di w, ou gen dwa vini, ou di l welcome, men ou fè l a respè. Ou pa vini pou desann moun nan. Kote w konnen l? E views w ap chache? M ta swete Djoulie pa menm ba w, kòm li gentan ba w repons, li mete w nan plas ou. M ta swete l pa janm okipe w ankò sou entènèt la. Pase wout li pa wout ou. Ou menm ou nan wout pou failure. Djoulie nan wout pou l win. Te m di l an kreyòl. Ou menm ou nan wout pou antre anba tè. Djoulie li menm li nan wout pou l leve. Hein? M byen di l? M ta swete m byen di l. Leve. Pou l monte. Ok? Ou nan wout desann. Li menm li nan wout monte. Ou wè? De diferan direksyon. Li pa fè sans. Ou pa konprann sa m vle di w? So, rete nan wout desann ou an. Ou menm li kite l nan wout monte l la. Bay moun nan yon chans pou l pran sans tèt li. Ok? Bay moun nan yon chans pou l pran tèt li. Ou deja wè, Djoulie se yon moun, depi si w ap swiv li byen, li jwe entènèt la byen, anpil bagay li di, li pa fè. So, gen de lè yon moun ap pale, ou sipoze met tèt ou la pou gade sa k dèyè sa moun nan ap di devan. Konkou mwen menm gen yon seri de bagay m konn ap di a bouch mwen, m pa janm fè l. Ou konprann sa m vle di w? Men si yon moun ap gade sa m ap di sèlman, y ap pè m nan yon seri de bagay. E vrèman, si yon moun vrèman bay tèt yo yon chans pou yo konn kiyès mwen ye, y ap wè m se yon moun ki vrèman diferan de sa m mete nan entènèt la. E Djoulie egzakteman konsa. E rete konsa. Prive w, rete prive w, Djoudjou. Prive w, rete prive w. Pa bay salopri sa yo yon chans ditou pou janm antre nan vi prive w. Ba yo kaka, ba yo bòz. E sa sèlman yo merite. Ba yo bòz. E se sa yo renmen. E konsa pou nou, pou fè kòb la, ou pa konprann. Fè biznis ou. Pa okipe tenten yo. Fè biznis ou. Pase si yon bagay ta vrèman pase, yo p ap janm konnen si se yon bòz, si se reyalite. Ou gentan fucked up yo. E la yo pa ka konprann ou an. E sa yo rele smart, moun nan itilize yon sistèm pou l viv ladan. Ou menm kisa w ap itilize la? A monchè. Ala nèg madan, hein? Oh Bondye, kilè w ap vini? Tout moun bezwen moralis. Tout moun bezwen fè moralis. Yo pa menm konn moun nan menm yo bezwen bay moun nan ide. E vi yo, vi yo kankou. Oh Bondye, ki lavi, Bondye.